Bonswa mes amours, kòman nou ye? Se zanmi nou TLV Tube ki tounen back ak yon lòt videyo pou nou. Map di mèsi avèk ou menm ki deja abòne ak chanèl la ki se TLV Tube. Mes amours, videyo ke nou pote pou ou, nou pote yon sekrè pou ou, anpil moun pa janm konnen. Ebyen sekrè ke nou pote pou ou, nou vin pale w de konkonb avèk bètrav. Gen anpil moun ki manje bètrav, gen anpil moun ki pa manje bètrav. Men mes amours, mwen vin di w nan 21èm syèk sa a, si w pa fè bètrav zanmi w, ou pako konn kisa w ap fè zanmi w mes amours, paske bètrav li se yon fwi ki vrèman enpòtan nan lavi w cheri. Ebyen konkonb lan ankò, li vrèman vrèman enpòtan cheri m yo. Kijan ou pral itilize li? Nou di w la mes amours, bètrav la cheri, li vrèman bon e konkonb lan li vrèman bon. Mes amours, poukisa remèd sa li bon e na pral di w kijan pou fè li. Remèd sa cheri, li bon pou memwa. Ou menm ki gen yon timoun ki pa gen memwa ou ka ba l bwè l cheri. Ou menm ki pa gen memwa lè w pran yon bagay ou pa ka sonje kote w mete l, ou dwe fè ji sa pou bwè. N ap eksplike w kòman pou fè li. Ou menm ki santi w manke enèji nan kò a, paske l se yon enèji natirèl, ou menm lè ke ou wè w pral travay, w ap pran enèji drink, bagay sa yo, sitou moun Etazini yo. Remèd sa li vrèman bon pou ou cheri m, bètrav avèk konkonb lan, paske se yon enèji natirèl ke li ye. Ou, li se yon antiviral, ou menm ki pa t konn sa, li bon, li se yon antibakteri. Ebyen cheri, li vrèman vrèman bon pou sante w mes amours. Bètrav avèk konkonm lan cheri, se yon remèd ke anpil moun, anpil moun pa janm konnen cheri pou yo ta fè l. E anpil doktè tou ap kache w sekrè a, yo konnen ki enpòtans bètrav avèk kawòt genyen, y ap kache w li cheri. Li vrèman bon, THV Tube mete w nan limyè, paske pa bliye ke depi w touche THV Tube ou touche limyè. Paske Cheri m yo, tout sa ke nou konnen nou pataje l avèk ou. Ok mes amours, li vrèman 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 bon pou ou menm ankò ki gen pwoblèm nan fwa, kèlkeswa tip de maladi ke ou ta gen nan fwa ou, cheri mwen konseye ou fè bètrav avèk konkonb lan e w ap pran ni cheri. Regilyèman e konsa wap gade wap wè maladi w lan disparèt ou menm ki renmen fimen moun ki renmen bwè kleren yo li vrèman bon pou ou pou ta pran bètrav avèk konkonb lan cheri m yo ou menm ankò ki genyen pwoblèm kòmsi ou gon bagay anfle andedan w li vrèman bon pou ou wè bètrav bètrav son remèd ki vrèman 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 bon yon moun ou ta sipoze manje anpil bètrav yon moun ki manje anpil anpil bètrav moun sa gen difikilte gen anpil difikilte pou l fè fibwòm pou l gen kis nan ovè oubyen pou l genyen d'autres maladies ki ou ka gen andedan w cheri. Paske bètrav la li vrèman vrèman bon. W ap wè lontan gen anpil granmoun ki te renmen bwè ji bètrav konsa. De nos jours nou tèlman eklere, eklere a chita dèyè zòrèy nou oubyen dèyè tèt nou. Ebyen cheri lè w fè ji bètrav ou wè nou mete glas la, lè nou fin mete glas la nou vide yon bwat lèt. Epi lè nou fin bwè l nou fè hòò èè. Nou degobe. Aprè nou fin degobe nou di wi, nou sot bwè yon ji bètrav. Cheri ou pa bwè ji bètrav. Ou sot fè grimas. Men imedyatman ke ou bwè yon ji bètrav, ebyen se nòmal li pral fè anpil bagay nan lavi ou, mes amours. Mwen menm tou m konn fè grimas la cheri. Pandan m di ou sot fè grimas la, se pa ou sèlman, mwen menm avèk ou, nou tou de de grimas. Paske mwen konn fè l tou, mwen toujou, mwen konn mete lèt glas nan ji bètrav men imedyatman ke m vin konnen enpòtans bètrav cheri mwen pa menm itilize glas la menm mwen fè ji bètrav la cho mwen bwè menm jan ke ou te ka pran yon sitwon ou fè ji an e ou bwè l cho li vrèman bon pou ou l ap ede ou gen moun ki pa konnen si ji sitwon cho li itil ou li vrèman vrèman bon mes amours pou Fè remèd sa a ki se bètrav a konkonb la. Konkonb la pa bliye ke pa sèlman salad ke ou fè avèk konkonb avèk bètrav, men ou itilize l ou fè ji avèk li. Silvouplè eseye pa mete twòp Ou menm kap fèl pa mete sik silvouplè. Moun kap fè ji yo evite mete twòp sik nan ji yo, evite bwè twòp bagay dous pou nou silvouplè mes amours, mes fifilles, mes garçons. M pa konnen jan yo dil la, ou konnen fransè a li lou anpil, ebyen nou konnen THV Tube li menm. THV Tube lan, li pale tout lang, fransè, kreyòl, espanyòl, anglè, m pa konnen tching tcheng tchong, nenpòt lang ou vle a, n ap pote l pou ou cheri nan yon lòt ti videyo. Nou konnen, n ap plezantri, n ap fè plezantri mes amours. Nou renmen w anpil ou menm ki fan THV Tube yo. Mèsi avèk ou menm ki toujou kòmante. Mèsi avèk ou menm ki toujou kite yon grenn like, ki abòne, ki pataje videyo a. Nou renmen w anpil. Pa bliye ke Jezi ap retounen, prepare w davantaj mes amours. Ebyen, babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.